Mwen te nan yon eta ki te vrèman deplorab. M te menm panse zye m te pete paske m pa t ka wè ladan l. E lè m te mande l pou m ale lopital, li pa t dakò, li te refize. E li te rantre nan chanm li, li pran timoun nan, l al dòmi. Mwen menm, li te kite m, li pa t menm vin tcheke pou l wè èske m kòrèk, èske m oke. Se mwen te manifeste dezi la paske m pa t vle rete, paske m pa t vle tou pou m te mouri, pou m te gen yon AVC, yon bagay kèlkonk, paske li te bat mwen nan tèt anpil. Tèt mwen t ap fè mal e zye m m pa t ka wè ladan l. Se sa k fè m te fè atoupri m te vle sòti pou m te al lopital. Se nan yon otèl n ap viv, se pa nan yon mezon kote ke ki gen plizyè pòt de sòti. Se te yon sèl pòt de sòti ki genyen, ki gen yon fè ladan l. E li te pran kle an, li pa t kite m sòti. Pa t gen lòt isi ankò pou m te sòti, ot ke pou m te pase nan yon fenèt oubyen pou m ta lage tèt mwen anba. Mwen te chwazi pa manèv ke mwen te pase nan fenèt lan, paske li menm, li te kenbe kle, li lòk pòt li, l al dòmi avèk timoun nan, mwen menm, m t ap fè estrateji, pa t gen lòt pòt de sòti. Paske yon otèl rete yon otèl, yon otèl pa gen plizyè sòti ladan li, lè w anndan yon chanm dotèl. Malgre se yon apatman, men se yon sèl pòt ki genyen pou sòti. Ok. Yves Léonard te mòde m nan epòl mwen, e lè sa li te bat mwen anpil tou nan menm epòl sa, m pa t menm ka leve bra m, epi se pandan ke li kouche sou do m, epi li mòde m, pandan ke m ap eseye pou m kapab retire kò m, epi li mòde m, epi l ap bat mwen, m pa konn ak kisa l te bat mwen nan do, epi tout do m se konsa yo te ye. Men m pa konn ak ki objè ke l t ap bat mwen. Epi li tèlman ap bat mwen, li vin rive yon lè, li mòde m nan do an, paske m t ap eseye pou mwen menm m te kapab ekate l de mwen. Dakò. Aprè lè mesye an te fin bat ou an, èske w te di l vrèman w te vle kite kay la? Wi, premyè fwa lè li ap bat mwen, mwen mande l, mwen di, lè l fin, mwen wè l kanpe, epi l ap bare m wout lan, epi mwen di l ke m pral nan dcpj. Epi se lè sa a li pran m ankò, l ap peze m pou l egòje m ankò, epi mwen di l, oke, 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 m prale nan, m vle al lopital. Sèlman mennen m lopital, m pa pral nan dcpj. Epi li di non, li di w pa pral lopital, w pa pral okenn kote. Si w vle demen, si Dye ve, w ap al lopital si w vle. Men m pa konnen si ke m t ap rete pou demen, èske m pa t ap mouri, èske m pa t ap fè yon kolè, oubyen èske kou li ban mwen nan tèt yo, m pa t ap mouri. E m te tyen aske pou m te sòti, paske m pa konnen kisa k te ka pase ankò nan nwit lan. Mwen te klèman di l ke m p ap rete, mennen m lopital omwen, paske m te vle sòti, m pa t vle rete nan kay.